Nou pa ka di ke kowonaviris anndan peyi a. Zewo ka. Pa gen kowona nan peyi a vre non mon frè. Pa gen kowona. Pa gen radòt. Ki bagay kowonaviris sa? Pa gen afè kowonaviris isi. Monchè pa gen yon grenn kowona nan peyi a tande. Pa gen okenn ka kowona nan peyi. Se kalite repons sa yo ou kapab jwenn lè ou mande yon moun konbyen ka kowonaviris li konnen ki konfime ann Ayiti. Dapre anpil nan yo, yo pa konnen kisa ki kowonaviris la. Genyen ki di se yon fè politik li ye. Pou lòt, fòk ministè sante piblik ta pwouve ka tout bon nan peyi a. Bon, nou menm nan bagay kowonaviris la, nou menm nou pa konnen bagay konsa. Pa gen kowona, sof ke nou menm, n ap bwè gwòg an nou. Gen yon ka, 2 ka, 3 ka, jiska 15, nou pa ka, men pa gen moun ki ka jistifye yo, yo ka moutre yo, yo ka pwouve sa yo di yo. Sa yo di zewo ka kowona a, yo di gen prè de 16 ka, yo pa pwouve anyen. Konprann? Si yo te pwouve l omwen, ki lopital ki resevwa moun sa yo? Y ap di gen yon ka, gen 2 ka, gen 3 ka. E devan tout moun, ou di Woodboy deja demoutre ke se kidnape yo t ay kidnape l, kote ke kenpòt 8, 10 machin vin pran l, vin pote boure avè l al avè l Mibalè. Ou di Woodboy li pa pran medikaman, li pa pran anyen, sèl yon ti te cho, yon ti pen, bon men ou di Woodboy lakay li. Sa vle di nou menm Ayisyen kounye a nou reziye nou? Chè m pa konfime. Mwen pa konfime l, pa rapò ke mwen pa ko janm pase sou yon chèn anfen ke televizyon pou m ap regade ke nan yon sant de sante kote ke yo di w moun sa se yon viktim de kowonaviris. M rete kwè sa se yon fòm. Kounye a m tande gen 15 ka nan peyi an, 15 ka sa m poko, yo pa janm moutre yo. M pa konn kote 15 ka sa yo ye, si yo nan lespas, oubyen si anba lanmè yo ye. Oubyen si yon kòb nèg yo bezwen fè. Pou chofè moto sa a ki te pale avèk nou nan Dèlma 32, li pa kesyon pou moun rete lakay yo. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w pi rèd. Nou reziye nou pou nou mouri. Pase menm lè nou vle rete lakay nou, pa gon moun ki pote soutyen ban nou. Pou di menm on pen pou nou achte mete lakay an nou. Sa vle di jounen jodi a la nou reziye nou. Rete lakay n ap mouri. Pa rete lakay n ap mouri. Kach nen an vann 100 goud. Ou poko janm wè yo bay okenn bagay ou ka pran pwoteksyon tèt ou. Selon yon lòt, pou ta gen kowonaviris nan peyi a, fòk ta gen moun mouri. Menm jan ak yon bann lòt peyi tankou Sendomeng ki gen 53 mò jodi a. Men Sendomeng la, Sendomeng te jwenn 2 ka, men l gen 51 mò la. Dat nou di gen ka kowona, pa gon grenn moun ki mouri nan peyi a. Gen kowona nan lòt peyi men li poko rive nan peyi a. Poko janm gon ka ki di yon moun mouri. Sa vle di pa gen kowona e nou pa lopital, pa gen moun ki ban nou menm yon kach nen. Pa gon grenn ka kowona nan peyi a. Pa lage, pa neglije, pase maladi a la menm lè li poko lakay nou, men li la kanmenm, pran prekosyon. Gen kèk sitwayen ki mete deklarasyon atis Roody Roodboy fas ak deklarasyon MSPP fè. Depi deklarasyon Roody Roodboy la, si te gen pèp, si te gen Ayisyen anndan peyi a, si te gen moun konsekan, gade, atan konsa Jovenel se 2 pa l pou l ta bay. Aprè deklarasyon Roody Roodboy la, si te gen moun nan peyi a, e pou tout moun ta leve kanpe, pati dèyè moun sa yo k ap plede ba moun manti nan peyi a. Deklarasyon sitwayen sa yo fè nou reflechi ak sitiyasyon an. Èske se sansiblizasyon an ki manke fèt bò kote otorite sanitè yo oubyen èske se sitwayen sa yo ki pa deside aplike konsèy?